Bon, isit Frantz Paulin. Jodi a ankò, mwen prezante, so, kòm mwen di nou, mwen randevou, se yon kontra, se chak jou ke pou mwen fè yon ti videyo, yon ti videyo 5 a 10 a 15 minit pou m kapab pale avè nou sou plizyè ti sijè. And jodi a, kankou mwen pa bezwen reyèlman gen yon studio, ou di mwens yon kote pou m set up, se nenpòt sa ke m ap fè a, depi ke m santi m enspire, ke m vle pale, ke m pale. Kankou jan ke m ap fè ti videyo vlog sa, se kòmsi m gen de sijè ke m fè research pou m pale de yo, men konsa tou, lè gen yon evènman ki pase, ou di mwens yon bagay ki rive nan peyi a, then m konnen ke l konsène nou tout e ke m kapab bay yon ti opinyon, epi ladan li m kapab chache yon moral value, yon bagay ke pou m di nou, pou m kapab pale. So, aktyèlman, yè, se te yon gwo evènman ki te pase nan peyi isit avèk jijman Chauvin, patnè ki te tiye George Floyd la, polis la, e ke yo jwenn misye guilty de 3 count, de tout count yo nèt. Ou konprann? So, anpil moun selebre paske se pa pou di ke yon bagay ki fèt toutan lè yon polis tiye yon moun nwa bò isit epi l al nan jijman epi pou yo jwenn li guilty. Men youn nan bagay ke yon jan ke m remake, se ke chak moun mwen wè ke m ap pale avè yo, kankou konpatriyòt mwen yo, moun nwa, sitou Ayisyen, bagay sa yo, epi anpil ladan yo ap di, "Ah, mèsi Jezi Kris, mèsi Bondye," bagay sa yo, lefèt ke yo jwenn patnè a guilty. Men sa ke moun yo bliye pou yo konprann, se ke jijman sa ki fèt la, vèdik sa, se yon vèdik politik ke l ye. Ou konprann, gen nesesèman, m gen enpresyon ke si pa t gen anpil presyon ki te bay avèk moun ki nan òganizasyon Black Lives Matter, pakèt bann moun nwa, blan, tout kalite kouch sosyal ki pran lari, gen ladan yo ki fè dezòd, ki kraze tou, bann ki bay reyèlman yon presyon ki fè ke m gen enpresyon ke yo oblije vin avèk vèdik sa. Menm lè ke nou pafwa nou konn wè videyo reyèlman klè, ou wè pa gen rezon pou moun nan pa guilty, men nou toujou jwenn ke moun sa yo toujou not guilty. Konprann? So, m espere ke se mouvman sa pa rete la, e ke gen yon lwa lan Supreme Court yo te pase ki rele Qualified Immunity. Sa vle di ke se yon lwa ke nan Supreme Court ke yo bay polis yo, sa vle di kèlkeswa sa polis yo fè, yo p ap janm jwenn yo guilty. So, sa se lwa sa pou yo kòmanse atake, pou yo kòmanse reyèlman etire lwa sa, pou yo kapab rann polis yo accountable. Sa vle di ke nan yon sans, lè yon polis tiye yon moun mal, kankou m pa di ke nan tout ka non, paske gen de ka ke yon moun, ou k chache li, kankou w al rale zam sou polis, ou mete vi l an danje, se tou nòmal fò l defann tèt li. Paske avan tou, se yon djòb ki trè, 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 ki gen anpil presyon ladan li. Konprann? Sa vle di ke ki bay anpil stress. So, m ka kap konprann polis yo, pafwa ki jan yo santi yo, men gen anpil ka ke lè yo tiye moun tou, so lè w ap gade videyo yo, wè ke sa se senpleman rasis, ou di mwens stipidite, ou di mwens ke moun nan li pa care pou vi imèn nan, li just rale zam li epi l tiye moun nan kanmenm. Pafwa anpil nan nwa yo mouri, se pa menm zam yo gen nan men yo. Epi yo toujou claim ke yo pè pou vi yo. So, m byen kwè se lwa sa ke pou nou chache wè ke si n te kapab bay presyon pou yo gut lwa sa, pou yo retire lwa sa lan mitan nou. Paske li pa fè sans menm pou n ap viv ka prezan la pou yon polis ou rale zam ou paske ou di yon moun stop, moun nan pa stop, epi you felt justify pou rale zam ou pou tiye moun nan. Pafwa moun nan se do l ba ou l ap kouri. Konprann? So, sa vle di ke se son de lwa ke pou yo retire, konprann? Qualified immunity a se yon lwa pou yo retire, pou nou bay Kongrè anpil presyon pou yo kapab reyèlman override lwa sa. E ke pou nou rann polis yo accountable, sa vle di ke gen enpresyon pi bon mwayen pou nou kapab reyèlman fè yo santi li se nan pòch yo. Lè yo kòmanse ap pèdi pansyon yo, lè yo kòmanse ap pèdi yon sètèn de bagay, konprann, tankou olye ke se City a ki pou ap peye yon sètèn de fwa lè nou sou yo, e ke li soti dirèkteman nan pansyon yo, dirèkteman nan fanmi yo, pèdi bagay sa yo, then nèg yo ap panse anpil anvan yo reflechi. Men menm antanke yon pwofesè, gen de fwa ke w konn find tèt ou nan yon sitiyasyon avèk yon elèv, e pa pou di m pa ta ka reyaji, men paske m konnen ke si m reyaji, m ap pèdi djòb mwen, m ka pran prizon, epi tou gon dal bann lòt bagay ke m ka end up. Bagay so dèfwa m toujou panse, m panse anvan ke m reyaji. Se menm jan an tou. Paske se lè polis ou ye, se sèvi w ap sèvi kominote a. So ou pa la pou vin bully kominote a pou ap fè yon sètèn de bagay. Konprann? Anyway, m byen kontan ke vèdik la, se yon vèdik ki te lan sans pozitif. e ke li evite anpil damage, anpil domaj nan peyi sa, paske m te gen yon presantiman ke si vèdik sa te ale an kontrè, m kwè ke t ap gen anpil damage nan peyi sa, paske anpil moun te prepare pou yo te reyèlman fè damage. But m byen kwè ke politikman palan, nèg yo avèk kòman yo yon jan diminye travay sa, paske se anpil byen t ap pral pèdi. So, m gen enpresyon ke nou dwe kenbe presyon an still toujou deyò a, toujou pwoteste, konprann? Byen ke anpil fwa ke m pa janm pran lari nan pwotès yo, sa vle di ke chak moun gon fason, but ankò lè m di nou, m pa pral kritike yon moun ki pran lari, k ap pwoteste, paske se gras a yo menm ki fè ke jodi a nou kapab pran yon vèdik konsa ke nou kapab rejwi. Konprann? So, m pa vle kankou ke lè yon moun w ap rann gras oubyen yon sòt bagay, konprann, m konnen ke Bondye, nou kapab di l, men kite Bondye an repo nan sans sa. Nou pa bezwen ap bay Bondye tout glwa yo nèt, men this time se moun ki sou tè a, ki reyèlman pran lari a, pran beton an, ki bay anpil presyon ki fè ke nou jodi a nou kapab jwenn yon vèdik. So therefore, si m ap di thank you, m p ap mete Bondye ladan l, m ap di thank you Black Lives Matters, m ap di thank you blan ki mete an tèt yo ansanm avèk moun sa yo ki pran lari epi ki milite, ki make sure ke jodi a nou kapab pale de yon vèdik ki pozitif nan bagay sa yo. E mwen espere ke se pa dènye vèdik ke n ap jwenn, e ke ap gen plis lòt vèdik k ap vini konsa ankò, e ke m espere ke presyon ap rete la, e ke depi ke gen yon outrage, yon bagay ki mal ki pase nan kominote a, fò ke nou make it our business pou nou fè vwa nou tande, pou moun yo konnen ke it is not 1960 or 1950, menm jan lontan. Ke bagay yo chanje. Avèk entènèt la, monn nan prèske unified. Kon sèten de bagay ke as a human ou fè, ou pa sipoze ap rete nan mitan moun pou panse ke w alèz. Bon, jodi a, kòm mwen di w, se fason sa ke m eksprès mwen, m pale de li, de bagay George Floyd la. And then, m gen enpresyon tou m pral tonbe sou Ayiti tou, souple tou, paske gon afè bagay kidnapping an Ayiti ki outrageous, ki lèd. E m gon fason ke m panse de bagay sa yo, m panse ke solisyon trè fasil. Konprann? Paske m pa panse ke solisyon an that difisil, sa k ap fèt an Ayiti a la, byen ke anpil moun ap bay moun presyon paske yo di peyi a se yon peyi k p ap bagay, but sa ke m vle fè nou konprann, se ke si ke gen China, gen Hiroshima, moun sa yo, moun ap gade Japon menm, bonm lage lakay yo, derasine nan Nagasaki, derasine yo nan Hiroshima, bonm lage lakay yo, e ke pou wè ke si pèp la kapab pran li, rebati tèt yo kounye a, ke Japon vini yon grann pisans, e ke y ap, ekonomikman palan, yo ale nèt. So, m byen kwè ke nou menm Ayiti, nou pa sipoze ap pèdi espwa. Se tèt nou pou nou mete ansanm, se estrateji pou nou fè pou nou mete ansanm. An nou sispann ale bay tout bagay, bay Bondye, tout bagay ki an Ayiti se pou yo Bondye. Mwen se ke fò nou chache de lidè menm ki pou kòmanse chita menm, ki pou vin avèk estrateji, ki pou deal avèk sitiyasyon sa k nan peyi a. Paske m twouve sa se yon bagay ki dwòl. Zam yo, whatever moun ki an Ayiti yo, nèg ki gen zam nan men yo pa gen kòb pou achte zam sa yo. Zam sa yo se yon moun ki ba yo li, yon moun ki gen kòb nan peyi a, e nou konn kiyès k ap ba yo li. So dèfwa fò nou kòmanse pran responsablite nou an men. Konprann, si nou pa kapab etire kò nou bay moun ki kapab fè li. E m pa kwè ke blan, ou di mwens United States, United Nations pral antre an Ayiti al fè anyen pou nou. Paske yo te antre deja, e pa anyen nèg yo fè. Nèg yo se plis maladi yo pote ba nou, se plis pwostitisyon yo pote nan peyi nou an, epi se plis vòlè yo vòlè bagay nan peyi nou. Se Ayisyen ki pou kòmanse take care biznis nou. Nou gen anpil mwayen pou nou take care biznis nou. M gen pou m fè yon videyo sou sa tou, so m pa vle al pale twòp, m al voye pil. Epi pou m di nou bagay trè senp tou. Vlog mwen an pa yon vlog pou m fè pou moun renmen mwen, ou di mwens lè m pale pou moun renmen m pou dakò a sa ke m di a. Se yon platfòm ke m gen, rele Frantz Paulin Motivation. This is platfòm pa mwen ke pou m eksprès opinyon mwen, pou m kapab pale avèk kominote m nan, pou m pale avèk bagay yo. M pa espere ke nou tout pral renmen sa m di a, e m pa espere ke nou tout pral dakò avèk sa m di a. Men, respectfully speaking, si nou gen kòmantè pou nou fè, ale nan bagay la, mete kòmantè, si m kapab reponn, m ap reponn. Konprann? Kòm mwen di nou, se konsa, sa vle di ke fò gen de divès opinyon pou nou kapab jayi. Men at least m fè yon opinyon pase nan sans sa. E jan ke m t ap di a, mwen remèsye Black Lives Matter avèk tout blan, nwa, ispanik, ayisyen, tout kilti ki te pran lari, ki te mobilize diman moman sa atravè lemonn pou yo te kapab fè vèdik ke nou jwenn nan George Floyd la, li posib. M pa di ke m pa kwè nan Bondye, m tou kwè nan Bondye, men this time se pa kredi sa m pa pral bay Bondye li. Se moun sa yo m bay kredi a. So, yon moun ki kretyen, ou vle fache paske m di sa, sa se biznis pa w. But reyalite a se ke Ayiti kounye a pase yon mizè la, m wè ke tout moun se Bondye n ap priye, men jiska prezan nou nan mizè la. Li lè li tan pou nou kòmanse mete men nou a la pat. Chache estrateji. Kite Bondye an repo. Paske m gen enpresyon Bondye ap dòmi la, paske n tèlman rele li, bon li pa menm tande nou menm ankò. So kounye a, ann nou take care biznis nou. Konprann? Ayisyen, frè m yo, nou ka take care biznis nou an Ayiti. Konprann? Si nou soti nan 400 tan nan esklavaj, nou mete tèt nou ansanm pou nou te kapab etire nan yon moman ki te pi di, e pa sa ke nou pa ka take care. Konprann? So, mezanmi, kòm mwen di nou, m pa vle pale twòp, kounye a m gentan nan 10 minit e 41 segonn, paske m ap make sure ke ti vlog mwen yo fèt under. So, other fact la, se lan, kòman di, se nan bathroom mwen m ye la, se tèt mwen, cheve mwen pral fè, epi m panse m di a ban m tou pale. So, mwen gen yon lòt vlog ke m pral fè la, e m pral esplike nou. So, m pral kale tèt mwen wòz la, konprann? Se m pral esplike nou kisa m fè li, so nan lòt vlog ke m pral fè li. So, ban m stop sa, epi petèt demen, paske kòm mwen di se chak jou pou m lage vlog, so, apre demen, gade videyo ke m ap fè pou ki rezon ke mwen m ap fè cheve m la. Alright. So again, non mwen se Frantz Paulin. So, a demen.